Alphonse Jean Julien, ki nan kad koleksyon du bicentenaire de l'indépendance d'Haïti, vin envite nou kontinye gran pelerinaj ke n ap fè nan istwa peyi Dayiti. Chapitre 4, Batay Vètyè. Pandan lane 1802 e yon bon pati 1803, Desalin te ale toupatou pou l te prepare popilasyon an e kore baz gwo revolisyon an ki ta pral deklanche nan koloni an. Se konsa Desalin te nonmen plizyè jeneral de divizyon, Kapwa Lamò nan nòdwès, Kristòf ak Klèvo nan nò, Petyon nan lwès e Jefwa nan sid. Li te nonmen plizyè jeneral de brigad pou ede jeneral de divizyon yo. Revolisyon an pa t pran tan pou l te klate. Le 4 out 1803, Fewou pran Jeremi. Apre sa, se an chantan, Desalin soti nan nò, li pote yon wanga nouvo, ke sòlda endijèn yo pral pran yonn apre lòt, Senmak, Fòlibète, Jakmèl, Ansavo, Pòtoprens e Okay. Nan finisman oktòb 1803, Franse yo te pèdi prèske tout Sendomeng e yo te okipe sèlman de vil, Okap ak Mòl Sen Nikola. Le 6 novanm 1803, Desalin kite Gonayiv e l monte nan nò. Lè l rive Lenbe, plis pase 27 mil òm byen ame te kanpe fèm t ap tann li. Li pase yo ogardavou. Apre sa, Desalin an tèt louvri mach la. Se o pa militè ke gason vanyan sa yo te desann lakoup Lenbe. E se t an chantan grenadye alaso sa ki mouri zafè a yo ke yo t ap mache al pran Okap ki te kapital koloni an. Desalin deside kanpe nan abitasyon Lenormand de Mézy, ki a kèk kilomèt vil Okap e ki tou pre Bwa Kayiman. Fòk nou sonje ke se nan menm Bwa Kayiman sa a ke Boukman nan lannuit 14 out 1791 te fè yon gwo seremoni vodou ki te lakòz yon semèn apre, Nwa nan Nò yo te revòlte e yo te pete chenn esklavaj la. Okap se yon vil ki genyen yon pwoteksyon natirèl. Devan l se lanmè. Dèyè l se yon gwo mòn. E an antran gen larivyè Ho di Kap. Anplis de sa, nan zòn bò baryè Boutèy, an antran nan vil la, Franse yo te bati e yo te mete anpil gwo zam nan uit fò. Sa k te lakòz ke antre pran Okap pa t yon bagay fasil. Plan Desalin te senp, atake Franse yo an fòs, met gwo zam sou yo e rapidman kraze tout rezistans ke yo ta vle fè. Pou sa, Desalin te chwazi jeneral Kristòf ak Women pou atake Laviji. Laviji se yon fò ki te domine yon bon pati vil Okap. Rezon atak Laviji a, se te pou fòse sòlda franse yo rete anba lavil e anpeche yo pran mòn. Desalin te chwazi Kapwa Lamò pou atake Baryè Boutèy e Klèvo pou l pran Fò Breda. Le 18 novanm 1803, a 4 è di maten, jeneral Klèvo ba l siyal la lè l louvri zam sou Fò Breda. La menm, tout fò yo kòmanse tire. Wochanbo kouri kite Okap e l al pran pozisyon Vètyè. Distans pou solèy leve, batay te maye. Kristòf ak Women te deja pran Laviji e yo t ap bonbade vil Okap. Desalin mande Klèvo pou l al ansèkle Breda e Kapwa Lamò pou l monte Charye, yon ti bit mòn ki sou tèt Vètyè. Pou l rive Charye, Kapwa te sètoblije travèse yon pon ki anba Vètyè. Alatèt yon ekip sòlda lè sa ki te mande anraje e ki t ap chante Grenadye alaso, sa ki mouri zafè a yo, Kapwa fonse. Sòlda franse yo menm louvri bon jan zam sou yo. Yon premye boulèt pran chapo Kapwa. Li rele pou l di sòlda yo, Ann avan! Ann avan! Yon dezyèm boulèt blese cheval li. La menm, Kapwa kanpe, li rale sab li e li rele ankò pi fò, Ann avan! Ann avan! Tout sòlda franse yo sezi. Yo depoze lèzam e yo tonbe bat bravo. Toudenkou, yon woulman tanbou, e batay la kanpe. Yon mesaje blan soti Vètyè, li desann nan kan sòlda Kapwa Lamò yo pou l di, Kapitèn jeneral Wochanbo voye yon chay konpliman bay ofisye vanyan sa a ki sot fè tout bèl mèvèy sa yo. Apre sa, batay la te reprann pi rèd. Kòm sitiyasyon an pa t vin twò klè pou Kapwa, Desalin rele Gama, yon jèn ofisye ki pa t gen plis ke 27 an. Li di Gabar degaje w pa tou lè mwayen pou monte charye. Yon moman, Gabar, ak konkou Jan Filip Do ak Klèvo, te monte yon batri zam sou tèt charye e te koumanse pilonnen Vètyè. Lè sa a, zansèt yo tonbe fè zam chante. Zam t ap tire anwo, zam t ap tire anba, e pou sòlda franse yo ki te pri nan mitan, pa t gen mwayen kanbe ankò. Vè 3 zè dlapremidi, yon gwo lapli te koumanse tonbe. Batay la te sispann. Wochanbo ak sòlda franse yo te pwofite pou kouri rale soti. Batay Vètyè a te dire sèlman 11 è de tan, li te kòmanse a 4 è di maten e l te fini a 3 zè dlapremidi nan dat ki te 18 novanm 1803. Lelandemen 19 novanm 1803, Wochanbo siyen yon konvansyon kote l remèt vil Okap bay Desalin. Li te gen de bèl cheval, li bay Desalin yonn nan cheval yo e l fè Kapwa Lamò kado lòt la. 10 jou pi ta, le 29 novanm 1803, apre ke Wochanbo te pati, lame endijèn lan, an penpan, rantre nan vil Okap. Le 4 desanm 1803, Franse yo livre Mòl Sen Nikola. Se te dènye vil ke yo te okipe nan koloni an. Se batay Vètyè sa a ki make finisman twazyèm peryòd la ki rele la période française, konyè a nou pral kòmanse katriyèm peryòd la, la période haïtienne.